Èske w wè bouzen make sou do m? Da. Ou wè jodi a, ou gen pou respekte sa k rele yon bòs la. Ebyen m ap ba w leson lari a kounye a la. Ou wè kounye a la, mwen menm, bò ou te konn ap pase, ou te konn ap ranse avè m nan, bò sa se bò ayisyèn nan. Ou wè la piti, lè w jwenn avè m, ou gen pou respekte yon bòs. Bonswa, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Mwen la, m anfòm. Sa w regle? Ah, anyen menm ou konnen. M la. Jodi an sa k fè m te di w m te bezwen w, ou konnen m te pwomèt ou yon bagay, e m jis pote l ba ou. Vrèman? Men m pote l ba ou men m pa pete non. Mèsi. M ale. Oh, pa l ale. Pa di m w ap kite m la pou kò m. Sa se twokèt la, chay la dèyè. Wè, lè w jwenn yon bòs nan lari konnya, w ap respekte m. Rat deplimen. Ey! Wè sa Vladimir fè fanm li an fè m? Wè, depi jodi an, mwen kòmanse vanje de yo menm. Anben ok, pa gen pwoblèm. Mwen pote frè m lan plent pou Vladimir. Ok, pa gen pwoblèm. M pa konprann ou jodi a. Ban m di w byen. Kòm m te gentan pwomèt ou li, m pote l ba ou. Paske chak fwa m vin la, w ap vini m pasyante. M wè w vini epi ou annik ban m telefòn nan epi ou vire w ale. Ou pa ka tann ankò de kisa? Menm. Ah, sa vle di se paske m poko di wi an, se sa k fè w ap fè tout sa? Se chak fwa m vini, w ap vini jodi, demen, 9 mwa m gen wi depi ke m ap koze avè w. Bon, bon, an konsène sa w t ap di m nan, so, m deside ba w chans lan. Ou poko pa di anyen. Se vre? Ya, m serye. So, m pa konn si sa sifi. Pou 9 mwa, sa pa sifi non. Men m kwè kounye a m pou ou, so ou ka fè sa w vle avè m. Pa vre? So, pa gen soufrans ankò, pa gen plenyen ankò, tout bagay ok. Ou konnen si w pa t reponn mwen jodi an cheri. Anfen. Men, m kwè m te pwomèt ou sa, so depi m pwomèt yon moun yon bagay, m toujou fè l. Ou pa santi w pran twòp tan, tout sa m te sipoze fè pou ou dèyè nèt ou ye la. Non, m pa twouve sa twòp tan. Ou ka fè ti chita? Wi. Ou ka fè ti chita, cheri. Di m sa w fè. Ou wè tou, m pa t ka rete tou non. Sa k fèt? M santi m gentan fè twòp tan deyò, so ou pral pran ti m pou al mete m lakay mwen. Ou pral mete w lakay ou men m konnen fòk ou fè yon ti chita pale avè m. So, nou ka fin fè sa lakay la, pa vre? Ou konnen cheri m renmen w. Mwen menm tou. Ou ka fè m kado yon ti bo? M kwè, wi. Love you. Moi aussi. Ok, ebyen, ann ale non. Fè m kanpe. M pral lakay la. Lè m rive nou gen kèk ti bagay nou pral fè, so n ap fè ti chita pou nou manje. Ou pa manje? Non, m pa gen pou m te manje ankò. Ou dwa sere m sou gran kou pa di. Yo menm blòdè sa k ap fèt la. Sa k gen la rasta? Anfòm ou ye? E mwen m pa janm wè w. Ah, ou konnen. Poze. Depi lè w te fin pale ansanm avèk mwen, m pa janm wè w ankò. Ou pa t janm di m si w te jwenn moun nan tou. M pa janm wè w. M chèche w, m pa janm wè blòdè. Genlè moun sa w te mande m pou li a, l pa ret nan zòn nan ditou. Si l te nan zòn nan, m t ap wè l. Chèche w, m pa janm jwenn ou non. Bon, chèche a, li gen dwa difisil pou w te ka jwenn mwen, w konprann. Jis si m te ba w nimewo telefòn mwen, ou te ka kontakte m, ou t ap jwenn mwen. Telefòn mwen toujou disponib. Men m rele w, m pa janm jwenn ou. Non, telefòn mwen disponib. W ap travay? Wi, m travay, men telefòn mwen toujou disponib. E sa k regle menm? Ou konnen, tèt frèt. W ap byen fè l. Kote sa? Nèg ap piti, ou konnen. Piti. M ap gade w la, ou byen klasik menm. Kote sa, baz? E di m non, ki sòt de travay ou fè menm? Ou sanble avè yon rasta. Ou nan may mwen menm. E vre, mwen m pa gon travay m pa fè paske depi se travay w ap travay. Se vre? Wi, sèl moun m pap tiye, m pa tiye moun senpleman paske pa gon travay m pa fè. Non, depi se rasta ou sipoze fè tout. Ay, se kòb k ap fèt. Ban m di w yon bagay. M pa fè sa, men si m jwenn pou m fè, e pa pou tan pou ti monnen konsa m pral sal men m san. An palan de sa menm, gon misyon m ba w jere pou mwen. Misyon wi, ki misyon l ye la? Gwo misyon l ye pou akonpli pou mwen. Pa m sanble avè yon rasta k ka travay men. Di m ki misyon l ye. Non, bagay sa nou pa ka pale l nan lari, fòk se nan telefòn pou m voye tout enfòmasyon yo ba ou nèt. Ah ok. Yeah. Pa gen cho non. Ou peye byen? Ha! Se kòb. M pran nan travay la epi pa fè kaka tande pou fè bòs sa elimine m nan djòb la wè kèm riste m mete w nan djòb la la tande. M tande, malgre m pa konn ki jan de travay, men m ap eseye al gade pou m wè. Kò a ankenn travay la, e pa travay ou te bezwen? Wi m te bezwen travay, men paske m bezwen travay la sa pa vle di m pral antre nan nenpòt travay. Oh, an pasan lonje dwèt ou pran yon ti bagay sal, lonje dwèt ou m wè, m wè si yo menm longè. Kòman ou fè pa menm longè? Ou abitye vòlè deja? Fout tonbe djab kòman m abitye vòlè? Gade m di di a lonje dwèt di m tonbe djab. Oh. Ou manke fè pa vòlè BM wi. M wè se BM wi. Vap DM elimine w. Sa m di w la, n ap tann bòs la vini an pase m wè m tou rele bòs la. M Jete ti endividi ap pale avè w ap fè kaka. Pa gen respè pou ou, pa gen respè pou mwen non. L ap sonnen. Wi alo Ledi. To Ledi, apre 10 minit kisa? M ap rive sou ou. Anyen fè sa. Fè sa rapid konn lèske w pale de bè, on pale de vap de konchol kit wi papa. Tann mwen nèg, rete. Anyen pa yon cho. Ou te jan bòs la pale di. Sa pou m fè pou al se bòs li ye, li pa bòs mwen. Ya. Anben oke. Apre 10 minit bòs la ap vini ou tande. Epi lè vini met gran pal avèl, met grenn nan deyò. Men si m pa rann se grenn ou pote. Men met grenn nan deyò, se sa w pote a met grenn tande. Kòman pou m met grenn nan? Sa m pote a m pote l nèt se li. Ou pa tande jan bòs la ap pale. Ou wè mwen menm, m pa jwe. Se vre. Ou wè si m travay avèk yon moun, mwen menm moun nan ban m travay li plop plop. Lè lajan m pa fè m pale anpil. Non, nou menm si se pou kòb nou pa gen pwoblèm kòb. Depi misyon nou akonpli byen, w ap touche byen. Men depi misyon an mal pase, w ap mal pase tou. Konsa, nou menm se konsa n sèvi nan baz nou, ou konprann? Pa gen cho non la. De tout fason, m ap voye tout enfòmasyon yo ba ou. Ou gen kontak mwen lè w rive, se kontakte m epi m ka voye tout done yo ba ou. M ap M ap fè sa. Ya, pa gen pwoblèm. Apre sa, brother, kote w ta prale la, m wè ti chemiz ou. A, ou konnen. M jis poze m, yon moun m ap tann la. M gen randevou avè l la epi m ap tann li la. Mwen menm, men mennaj mwen, m sot kondwi lakay. Oh, ou nan mennaj ou rasta? Oh. Ou pa jwe menm. Ou pran m. Epi ou fè tout? M fè tout, cheri. Ou pa nan rans? Oblije. Ebyen rasta la gon fanm nan menm. Mwen menm mwen m pa jwenn pou tèt mwen. Ah non rasta. Oh mennaj ou sot kondi. Si ou sot kondi mennaj ou ka lage fanm nan menm. Ah men sa w vle di la, pa so pa m nan. Ah m pa di sa men. Si w ka fè m jwenn youn, fè m jwenn youn. Si w bezwen fanm, m ka fè w jwenn yon fanm. M ap tann ou. M pa bezwen fanm k ap ban m pil non rasta. Ban m di w ti bagay, ou wè medam sa yo, m wè yo gon mòd, anvan yo bay, yo bezwen telefòn, sandal a yo kase, yo gen 10 nèg, 10 nèg pou alonj, pou grèf, pou sandal. Epi, sa w konnen ki ankò? On sèl nèg la k ap ba yo yon sèl kòb grèf la wi. M pa nan bagay sa. Oh boss la, pou dat map tann ou. Poze, men endividi a m pot ba ou pou bay travay la. Sèl chalè wap banm la, m di w map vini mezanmi, ou mete m cho konsa, rete. Ou konn pa ret avè travay sa avèw non boss la. Ebyen de tout fason rasta, pa gen pwoblèm non. Ya, kontakte m. Pa gen pwoblèm non. Ok. Wè lè map brase lari a, m met grenn nan dèyè m brase lari a e katouch mwen gate. Sa m di w la jodi a m pa mache ak katouch mwen paske pa antèman. Antouka, antouka piti sa se nan mouda w ye tande, pa ranse avè m. Ou sèl ap plede ban m bri nan lari, on lady w mennen ban m la chita ban m bri pou li. Ou ban m yon manzè pou m travay, dayè ban m li pou m ka eseye l. Te genyen kounye a la sèl ap bay bri la, rete. Sa k bòs la? Mwen menm ki bòs la? Osinon ou menm? M pa di w m bòs non, men m pa travèse la avè w. Pa manje w pa bwè. Ou wè lè katouch mwen gate, e mwen depanse m achte yon grenn katouch 35 goud tande. Antouka, antouka sa se nan mouda w ye tande piti. Lè m di w, lè m di w konsa w ap travay ansanm avè m lan fò w gen respè pou mwen tande. Mache Lady n ale. Kòmsi w pa wè l di m anyen Lady. Epi ok, mèsi wi frè pou travay la. Aprè mèsi a pa gen ankò. Kisa w panse k te ka gen? M pa konnen si se pa yon fake rasta misye ye, jis m gon misyon pou misye la, m ap fè l akonpli l pou mwen. Si l pase, si l fè kaka tou, li k ap wè l. De tout fason, ban m espere moun nan m ap tann la toujou. A lè m kòmanse depase la menm. M pa di m anyen, chèch an pasan. Brase lari a, met grenn nan bouda m. Se konsa m pap travèse lavi a, m pa pale di li ban m manje, li ban m bwè, I'm too good now. Shit man. Bòs la fè kaka la, bon si m moun travay avè l men m pa Wè, men bòs la. Yo men nou pa bezwen kouri non m wè w. Ben vin m pale w. Sa w fè la yo?